Oh, pitit mwen. Cheri, kòman w ye? Kòman w ye, pitit? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen la, ou konnen. Chita non, madanm. Ki van, ki bon van k voye w la, pitit? Ou konnen, pa gen tan, pitit, non. On notis m vin ba ou, wi. Enben, ban m notis la. M pa janm wè w, pitit, ou pa janm rele m. Sa k ap fèt, madanm? Mwen la, mwen anfòm. Ok. M vin ba w on notis, pitit frè m nan. L ap gade, ou konnen. Ou konnen e moun afè pa m ou ye, m pa ka kite w dèyè. Ok. M vini pou te ka, pou m wè si w te ka ede m nan m òganize bagay yo. Ou konnen e afè pa m ou ye, mwen fè w konfyans, se nan men w m ka lage bagay. Ok. Men mwen m gen yon ti pwoblèm la wi pitit. Ou konnen m gen sandal, men m pa gen sandal pou m soti. Se sèl sandal m gen pou m itilize lakay la, m pa gen sandal pou m soti. Men kòman m ap fè sa la pitit? Oh, ou menm ou pa ka gen pwoblèm sa monchè. Bon e kwè m e Gabo la granmoun ou an monchè. Ba l on, ba l on. E pa manti vrè non pitit. Monchè rele l ba l on lage bagay yo nan fal li epi pou l, oh oh ou konnen pitit. Rele l non. Eh nèg, ou konn ba yo. Wi. Ou konn ba yo nèg, paske pa gen tan. Pa gen tan, pa gen tan. Menm kòb m pa gen non. Oh, telefòn nan ap sone. Ou mare bagay la di ou menm. Eh, gad pou wè kiyès k ap rele w non. Gade mwen paske Eugenia. Oh, ti fanm nan k ap rele m wi. Eh. Alo. Alo. Papi cheri kòman w ye kote w ye pa m pa janm wè w sa k regle menm. Kijan w ye? Ah ou konnen pitit. Yon nouvèl m rele w pou m ba w la wi. Wi, kounye a la menm m gen yon zanmi m ki vin kote m lakay la, ki vin envite m pou yon gradyasyon. Kounye a la ou konnen m pa gen bagay pye. Gradyasyon. E m t ap rele w pou w achte yon bagay pye pou mwen nan mache a. Ou bezwen yon sandal? M avè ton Osnò la, m pral pase nan mache a, m ap tou achte l pou ou. Ok. N ap kontre sou ti plas la. Enben ok, pa gen pwoblèm, n ap jwenn sou palkè a. Besito. Ah. Ok. Kisa l di w? Wi pitit, li di m wi n ap jwenn sou palkè a. Ou konnen, li pa t ap manke w. Bagay yo fèt la wi. Eh, eh, m tande yo te di w bagay, kiyès? Ah monchè, ti fanm nan k rele m di m pou m achte yon sandal pot pou li. Ti fanm sa ap gen yon chòv wi. Ah, m te mèt sa, m renmen l. L ap gen yon chòv wi. Li konnen m gen, li konnen m gen stil tou. Ah. Gad kanpe m. Ah. Li konnen m gen stil. Ou pi fre pase m. Ou pa bagay pye m. Ou pi fre pase m. Sa pa. Mwen rad chè m mete wi. Mwen sa ap konprann mwen kanmenm. M ap achte yon bon bagay pot pou li. Men, pa gen pwoblèm. Kote w Vin al nan mache a. N ap rive achte l nan mache a pou li. Vin al nan mache a, n ap pase achte l la, nou pa ka pa jwenn bagay pye la. Men tout atè a gen bagay. Ok. Men ozò pita, fòk ou fè manje pita wi nèg. Pa gen pwoblèm. Sonje fò nou achte yon makaran, twa ransèt, de ti grenn magi. Isi a yo pa moun k ap isi. Fò nou achte pwawo. Yo pa moun k ap isi. Fò nou achte ti pwawo, men gen tout ti bagay sa yo, ti papay. Bon bagay. E bon bagay wi. W ap achte la. Se pou pèsòn. Oh, muy caro la cosa. Cómpralo, cómpralo. Ti tèt lay. Eso igual a 100? An nou achte pou mari nèg. E achte. Achte pou mari. 100 pesos. Ya. Muchas gracias. Gracias. No son muchos? A ver. Ah, ya. Ya, 100 pesos. Mete anndan valiz la. Mete anndan valiz la. E fò nou ta jwenn yon mamit kabesit wi. Isi a yo pa vann kabesit la menm non. N ap gade pou n wè. N ap gade pou n wè. Pototo, pototo, a 10 lucas promoción, pototo, pototo. Para regalo, para negocio, pototo, pototo, para regalo, para llevar para su señora, su polola, su pareja. 10 lucas, promoción grande 10 lucas, pequeño 10 lucas, el medio 10 lucas. Pototo, señor. A 10 lucas, promoción solo por hoy. Así que el grande 10 lucas, todo mismo precio. A 10 lucas, para regalo, para negocio, para hacer regalo a su señora, a su polola. Entonces, buena hoy. Entonces, solo por hoy. Sa vivo, sa e mouri kite. Eso ahí, por toda la vida. Entonces, si regala a tu mujer, entonces no tiene que reclamar. Ese Se llama No tiene que reclamar. El Señor me paga. Pale ayisyen avè nou, nou pa konprann. Pale ayisyen, nou pa konprann. Vant sa, se mouri kite l rele. A vle di ke depi w achte l ba madanm ou, li pa gen pou l reklame. L ap gen bòt pou l vwayaje nan Tchikiching jis Lachin, kote l vle pou l al ann Ayiti. Sèlman peye m epi w ap pote rezilta. Ok. Ou mèt kontwole sa yo. Kontwole konbyen sa? Ciento, 1000. Ya, está bien. Ok. 10 lucas, que te va bien. Y llega bien a tu casa. Ya. Gracias, hijo. Ya. Mouri kite. Mèsi, mèsi. Lè w rive, mouri kite. Ok. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Madanm ou ap tèlman renmen w, l ap ba w love la byen. E pou yon fi, wi. Ah! E kote Garo la menm? An pa janm vini non. Pou dat nou rele l, m rele l la, m wè l poko janm vini non, pitit. Oh, nou konnen fò nou al regle bagay yo. Wi, men m poko janm wè l non, pitit. Lè Gary ap vini, l ap vini, paske l renmen w. Fò l ta vini kanmenm. M ap tann li, sa va. Oblije. Misye vrèman egare, wi frè m. E, ou genlè pa gad gwosè bòt la. Ban mwen wè ankò, ban mwen wè ankò. E pa ti bòt non. Kenbe sa, kenbe sa pou mwen. E, misye, li egare wi. Gad yon bon bagay konsa, nèg pa nou gon ti kat peze pou wè bon bagay. Li ka se vòlè l vòlè l tou wi, l ba w l pou 10 000 la. Li egare, w ap tou pase ba li. Moun yo ap tann nou sou plas la, la vin al. Fi ap tann mwen. Men pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. N ale. M ap pot bòt la pito, m ap pot bagay la pito, m ap pot sandal la. Mwen m anvi kouri a bòt la wi. Mwen ka vann nou li a wi. Atis, m ap rele w ankò. Sa gen kèk bagay pou regle. Se pa la yo di ap tann ou. Se la wi nèg. Ah men nèg, nou prèske rive wi nèg. Ay. Bonsoir. Bonsoir chéri. Comment va? Bien. Bien. E, m pot sipriz la pou ou, wi. Wi. Vini, vini ou menm, vini. Avanse, avanse. Men sipriz ou, cheri. Leve non, leve non, leve. Men sipriz. Ok. Men sipriz. Men anba. Oh. Bagay. Mouri kite, mouri kite. Mouri kite. Mouri kite. Oh, se sa k sipriz la? Se nèg sa w di ki egare a? Se mwen menm menm. M pa egare. M konn achte. Nan sa w pran la? M konn. Men cheri, bon sipriz. Bon sipriz. Bon bagay. Bon bagay. Men bon bagay li ye. Se sa k sipriz la? Men sa k sipriz la. Ok, ban m ba w yon bèson. Ay fout, yo fout touye mawozo lan gèt. Se pou move kalòt.